Salut, bonswa tout moun, sa depan lè wap gade ti video sa, ebyen se FBC Lala ki tounen ankò pou yon lòt ti video. Avan m kòmanse map mande pou abòne avèk chanèl la si w potko fè sa e pa bliye like, comment, share. Map di w yon gran mèsi dèske w pran tan w pou fè sa. Ebyen jodi a mwen vin pale de Blondedy Ferdinand avèk Florence L. Lucho. Mezanmi nou pa ka konnen sa kap pase antre 2 medam sa yo. Tout moun se yon sèl kesyon ap poze tèt yo anba kòmantè, yo pa ka konnen sa kap pase antre 2 medam sa yo. Medam sa yo nan yon bif ki vrèman rive nan yon pwen la, nou pa konnen kiyès antre yo menm kap bay legen. Èske se pwoblèm fanatik yo oubyen se pwoblèm 2 medam yo? Humm paske nan chak entèvyou Blondedy fè medam sa yo nan yon bif ki vrèman rive nan yon pwen la nou pa konnen kiyès antre yo menm kap bay legen. Èske se pwoblèm fanatik yo oubyen se pwoblèm 2 medam yo? Humm paske nan chak entèvyou Blondedy Ferdinand pase li toujou fè konnen ke li pa nan konpetisyon a pèsòn moun. Li pa nan bif a pèsòn moun. Florence tou toujou fè menm bagay la, li pa nan bif a pèsòn moun, li pa nan konpetisyon a pèsòn moun. Men chak fwa Blondedy poste yon bagay, Florence reponn. Chak fwa Florence poste yon bagay, Blondedy reponn. Epi yo toujou ap fè konnen ke yo pa nan bif a pèsòn. Tou dènyèman la, Florence sot fè yon live kote li tap di tout sa kap pase antre li menm, tout sa kap rive l. E li menm fè konnen ke li se te bòs Blondedy Ferdinand. Ok. Se sa li fè konnen nan live. Li se bòs Blondedy Ferdinand. Se li menm ki retire Blondedy Ferdinand nan tout malpwoprete ki te sou nèt yo. Se li menm ki fè Blondedy Ferdinand antre nan biznis. E Blondedy fè konnen tou li menm, li te bòs tou. Pa gen okenn bòs vre. Ok. Men nou tout konnen tou 2 medam sa yo tap fè biznis a yo 2. Men sa vin rive yon kote li pa ka kontinye. Chak al fè wout yo. Men toujou gen yon bif antre 2 medam sa yo. Eske tou 2 medam yo, youn regrèt lòt, nou pa konnen. E ta sanble, Blondedy ta byen renmen zanmi Florence, men Florence genlè li menm pa nan kòkòday avèk moun, paske li menm di nan yon live, li padone tout moun but afè zanmitay la, li pa ladann, e nou tout konnen, manman Blondedy Ferdinand te bay timoun Florence yo madichon, e Florence te menm repete sa nan yon live ke yo bay pitit li madichon, so sa vle di li pa bezwen moun sa yo pou zanmi ditou. Li pa bezwen moun sa yo pou zanmi ditou. E medam sa yo genlè pap janm zanmi ankò non. E m ta byen renmen 2 bèl fanm kreyòl sa yo zanmi. Lè fini yon lòt bagay ankò moun ap swiv, medam yo di yo pa nan konpetisyon, pa vre? Si Florence mete yon rad, Blondedy mete l tou. Si Blondedy mete yon rad, Florence mete l tou. Blondedy fè foto yon jan, Florence fè l tou. Florence fè foto yon jan, Blondedy fè l tou. Epi tou 2 medam yo ap di yo pa nan konpetisyon. E chak medam yo ap fè yon biznis, chak medam yo gen yon bèl biznis nan men yo, chak pwodui ap sòti, yo chak bay pwodui yo yon non prèske se yon non pwen ki ap tire sou lòt. Nou pa konnen sa k ap pase antre 2 medam sa yo. Nou pa konnen. E m ta swete medam sa yo ap fè lapè pi devan, Bondye ap tande tout sa k ap pase sou nèt la e Bondye ap wè, e m kwè gon lapè antre 2 medam sa yo k ap fèt kanmenm. Menm lè tou lè 2 di yo pa bezwen lapè avèk lòt, men m konnen Bondye ap mete yon lapè antre 2 medam sa yo kanmenm. Paske jan bagay la ap ye la, tou 2 medam yo yon ti jan fistre kont lòt. Medam yo pè. Konpetisyon an rèd mezanmi. E yon lòt bagay tou, ta sanble tou, Florence retire kouwòn nan sou tèt Blondedy, li mete l sou tèt li paske n ap gade sèjousi, pifò foto Florence gen kouwòn sou tèt li kounya. Florence pran Queen nan, pran non Queen nan. E genlè Blondedy Ferdinand pap bay non sa vag. Se Queen li li ye. Non an se pou li li ye, li pap bay vag. E Florence rache kouwòn nan sou tèt li. Florence rache kouwòn nan sou tèt li, men Blondedy menm fè konnen pa gen okenn kouwòn ki rache sou tèt li, kouwòn li toujou rete sou tèt li. Si n ap byen gade, n ap tou dènyeman la li fè yon foto, kouwòn li rèd nan tèt li. Sa vle di, e kouwòn nan vrèman bèl ki nan tèt li a. Si Florence pran kouwòn nan, se pa kouwòn li an li pran. Florence genlè achte yon lòt kouwòn, yon lòt kote. E pa kouwòn pa l la. Li montre w kouwòn li nan tèt li rèd, ann gade ansanm. Mezanmi, apre live la tou, Blondedy Ferdinand fè yon pòs pou Florence, se tèt chaje. Li fè konnen se pa pou Florence, men daprè sa li di nan pòs yo mezanmi. Nou pa egare mezanmi. Nou gentan wè pòs sa se pou Florence li ye. Ann li kèk ti bagay ansanm, banm kite nou li. Vwala, se sa Blondedy Ferdinand bay kòm repons avèk Florence apre videyo live Florence te fè a. Ok. Ebyen mezanmi se la map mete yon fen, map di w yon gran mèsi dèske w te pran tan w pou te gade ti videyo sa. Map mande w pou toujou rete konekte avè m pou chak fwa gen yon bagay pou w ka gen chans wè l. Map di w yon gran bizou, babay, a la pwochèn, babay.